Bonswa, bonswa tout fanatik Fedler Dormelus yo. E nan lè sa a nou salye w. Kòman ou ye, kòman tout bagay ye pou ou, kòman tout aktivite yo ye pou ou. E jodi a men videyo nou pote pou ou, men bannann yo. M kwè ke kilè sa m te fè l pou nou, li te piti. Se yon bannann mwen poko janm konnen kòman bannann sa grandi menn. Sa n ap gade a la. Men li. E n ap di Ariel Henry, men travay ou pèmèt ke n ap fè nan peyi moun nan. E n ap di tout Leta ayisyen men travay nou pèmèt pitit an nou ap fè nan peyi vwazen. Men poukisa ke nou menm nou pa kapab fè l nan peyi nou tou? Nou mete peyi a an sekirite, pandan peyi nou pa gen sekirite, li ensekirite, nou oblije ap mache lakay moun pou n travay avèk moun, pou n ap fè si bèl travay. Men kòman nou santi nou lè n ap gade videyo sa yo? E nan lè sa, sa fè n plezi pou n salye Adis Charles depi Chili. E pou n salye Raphaël Charles, Raphaël toutan. Respè pou ou. E se te pi gwo patwon nou. Nou te twouve l an Repiblik Dominikèn ki t ap montre nou travay. Jodi a ou kapab ap konstate nou ka gen anpil konesans wi, men li menm li te ogmante konesans nou. Men ni, ki se moun Wanament. M pa konnen èske ou konprann sa. Men travay la, men ni. Mwen mande ou menm k ap gade videyo sa a, ki bezwen nou avanse e ki vle pèp la wè travay k ap fèt la, pa dekouraje. Pataje l epi abòne l epi kòmante l. Epi lè sa a m ap santi ke w ap ede m. E nan lè sa a nou salye Huberson Dor e nou salye Jenel depi Gwo Mòn. Nan lè sa a tou nou salye Madan Rafa depi Wanament. E nou salye chak moun tou k ap gade travay sa a. Nou salye w ti mesye Goumang yo, ti mesye Gwo Mòn, Basen Ble Gonayiv. Nou salye w. Kwakèl kote ou ye, nou salye w. Men kòman ou kapab ap konstate, men kòman jaden sa mouye. Men li, èske w wè pitong lan? Ou wè l? Tcheke l byen. Men nou, men nou papa. Men yon sèl bagay nou konnen nou di chak moun sa, peyi moun pa peyi w malgre n ap travay, men se pa avèk tout santiman nou, avèk tout kè nou n ap travay. Men nou oblije travay. Men travay n ap fè yo, kontwole byen. Kontwole byen, men travay n ap fè, ou wè yo. Sa se pa agwonòm, sa se pa enjenyè k ap plase sa pou nou, se nou menm menm ki plase yo pou n mouye. Kisa ou ta vle ke pou n ta ye nan peyi w la? Paske nou menm nou prè pou n fè tout bagay, nou prè pou n ede tout moun ki vle travay e ki vle avanse. Men nou, men nou. Men tank sa yo, nou mete tank sa yo la, se pou n kapab al fòmiga. Men sa k mouye jaden an. Men ni. Wè? Ou te kapab ap konstate men yo. Sonje lòt jou m te fè nou wè videyo ki t ap montre nou tout bagay yo, men klan yo, men yo. Nou wè kòman yo vise, gade byen. Sa byen vise nòmal, nou wè l. Se avèk kle sa w ap vise. Si w pa vle vise yo avèk kle tou, ou kapab bagay yo avèk lòt bagay. Paske gen lòt fòm ou kapab prepare yo. Ebyen, jodi a, mwen montre nou ti kras nan travay n ap fè yo. E m kwè ke pa plis nan lòt jou nou pral montre nou tout kalite travay yo. Pèp ayisyen m yo, Wanament, m salye nou, Gwo Mòn Dayiti, m salye nou. Okap Ayisyen, Pòdepè, Senlwi, Latòti, Wanament, nou salye w. Ferye, E tout kote ou ye Pòtoprens, nou salye w. E nou mande yon sèl bagay, nou mande respè nan peyi a, nou mande pou lapè etabli nan peyi a. Nou mande lapè, lapè, lapè nan peyi a. Ke Bondye beni nou.